Depi w wè yon moun fèt an novanm mesye, pwoblèm wi. Poukisa? Si w wè gen 10 moun ki chita yon kote la, moun ki pi lèd la, se an mwa novanm li fèt wi. Mwa novanm se mwa ki bay plis malfektè, lajounen yo moun epi nan aswè yo kabrit. Se grav wi. Se grav wi. Moun sa yo pa pwòp menm non, ou ka wè yon rad rive sou yo la, yo di w se abiye yo abiye. Pi gwo mwayèn pou yo fè lekòl se mwayèn 4 wi, lè y ap konpoze se nan ak de nesans y ap pran poul pou yo ekri non yo. Moun sa yo pa konn gen gwo kòb nan men yo non, si w wè yon moun ki fèt an novanm gen yon 50 dola nan men l, konn se voye yo voye l achte. Sa misye gen la maten an? Pa gen moun renmen manje a men pase yo non, pla men yo se kiyè epi zong yo se fouchèt. Kiyès ki gen isi mesye? Si w di yon moun ki fèt an novanm 2 plis 2, si l pa gen kalkilatris nan men l, ou ka sezi wè l di w 14,56 wi. Moun sa yo, se ak bwòs tèt yo bwose dan yo wi, epi lè y ap benyen, yo foubi do yo ak pay de fè. Lè moun sa yo dòmi sou kabann, se lè y al lopital wi, epi men lajè bouch yo, bouch yo ka pran nenpòt 37 kiyè diri. Bay la.